Moun nan mouri yo sa vòlè. Pou n al fè dèlba n ap vin avè l. Yo pran moun nan pou nou. Moun nan, machin sa fè pran l pou 7000 dola. Nou rele mòg la, lè l rive nan wout Baklye oubyen Pamago, li chnake mò a. Yo pran mò a, machin sa pran mò a nan men machin sa vòlè a. Li ba machin sa vòlè a 2000 dola. Lè nou rive la, li pran 5000 dola nan men nou. Maten an nou vini nou bay 33 000 dola. Lè nou vini pou nou verifye mò a, kounye a nou di ban nou wè mò an nou. Yo di konsa pou nou wè mò a, fò nou bay 4400 dola. Fò nou bay 400 dola. Kounye a, apre lè nou di 400 dola, nou di pa gen pwoblèm. Nèg yon rasta, li te kouvri tèt a mò a. Kounye a, nou wè vizaj la bande, paske nou pa gen mò kaz non. Demwazèl la mouri jèn moun, li pa malad, li pa gen anyen. Lè nou di dekouvri pou nou wè nèt, misye di konsa se nou pou ki dekouvri, men kòk mòg la. Lè ti dam nan dekouvri, nou wè de pye kase, de je pete, epi yo bande ak bandaj. Kounye a, nou konsilte avoka, kounye a avoka mòg la ankò se devèn moun ankò se li nou pran, li vini, fin pran yon sòt kòb nan men nou ankò, m pa konn non misye paske se kouzen m yo t ale, yo pran sòt kòb nan men nou, misye ale. Kounye a avoka ki yon avoka fanm, yo vini yo pran mòg la yo mete nan machin. Nou di non, sa pa ka fèt, paske antou 35 000 dola depoze, nou pa ka sa pa ka fèt. Nou pa te bay mò kraze, ni fyole, ni de je pete, de pye koupe epi bande yo, se man bat ti dam nan. Yon bèl ti gad nan mare yo boure, se pa bèl ti dam, bèl ti bagay. Se man li pa byen epi tou mouri. Li pa kraze, li pa fyole, li pa anyen. Yo pran 35 000 dola, 38 000 dola nan men nou. Epi kounye a men mò a de je pete, de pye kase, epi yo bande tout kò a, tout bagay tèlman yo bat. Depi kilè moun nan mouri? Moun nan mouri lendi. Depi kilè nou nan mòg la? Vandredi. Nou nan mòg vandredi? Wi. Donk jodi a se te antèman? Jodi a antèman. Ki eksplikasyon yo ban nou menm? Yo di lè nou vini pou nou verifye mò a, nou gen randevou. Lè nou vini yo di nou konsa, ò nou pa ka wè mò a. Gen lè yo sot ake lòt bò pandan granm maten, yo sot ake l, nou gen moun nan zòn nan. Yo sot ake l granm maten lòt bò ponpe moun pa te la. Lè nou vini pou nou verifye l, yo di nou pou nou bay 400 dola. Dam nan vini, li renmen serèl, epi li di yo men 400 dola. Misye di l pa ka verifye mò a pou nou. Li ouvè sèl tèt la, epi lè nou verifye, dekouvri tout nèt, epi de pye koupe, de je pete, li a gen. Ale, fò mwen menm menm, pou mwen menm menm wi sa ki gen, mò a pa fon pa. N ap boule sa pita. Pase nou depanse 7000 dola sou sa vòlè, men la mòg sa vòlè ye. Li pran 37 000 dola. Mò a pa fon pa. Li mèt pandan setan nou viktim, nou pa rele chèf, li rele chèf. Mò a pa fon pa. Si m pou mò a pase, machin ap kraze m ap mouri. Men li, nou mèt fè foto an, mò a pase, 37 000 dola, li t ap ban nou lòt bagay, li t ap ban nou sèkèy. Men la mòg la, fon pa sou kote. Nou pa pran, nou pa. De je pete, nou pa de bò je pete, figi kraze, pye kraze, nou pa de bò sa. Nou pa konnen anyen, se mòg la ki konnen. Sa ki nesesè pou nou. Lè nou kesyone mòg la, misye di depi mèkredi li pa la, yè swa li vini. Mèt la mòg la pa vin di. Wè sa, men la mòg sa vòlè ye. Li mande 400 dola pou nou wè mò a. La nou vin ak 400 dola, li di nou li pa pran, li pa ban nou wè mò a. Men la mòg sa vòlè ye. Nou ankò pale, li rele chèf. Pa gen anyen ki fèt, pa gen sa ki fèt. Men la mòg la rele chèf. Li mande 400 dola pou nou wè mò a. Li pa ban nou wè l, li pa pran kòb la. Li rele chèf. Mò anndan machin nan. Mò anndan machin nan. Machin nan kraze. Nou vin ak machin nan, men machin nan. Yo mande mò anndan. Yo mande mò anndan machin nan. Machin nan kraze, men se kouzin m. M ap mouri kouzin m. M ap mouri dèyè kouzin m. Moun nan te malad Sendomeng, li mouri, yo peye vin ake l. Li mouri ansa vòlè, yo peye 7000 dola vin ake l. Si yo peye w, yo peye mòg w, yo peye fon pa bouche. Si leve, yo ta va di w depi gen mòg, depi moun nan leve, fò rele mèt a mò a. Ou pa sipoze pete de jèy, tout li gen kabinè, de pye kase, nou pa ba w de pye kase, nou pa ba w je pete. E sa vle di, maladi mistik, maladi mistik, lè yon moun nan mouri, sa vle di, li pa mouri vre, li tou di. Maladi mistik, moun nan tou di, li pa mouri vre. Depi nan mòg, li sipoze leve. Maladi Bondye, maladi Bondye pa moun leve. Maladi Bondye p ap leve. Si moun nan se maladi mistik, fò l leve. Si pa leve, maladi Bondye li ye. Nou poko wè mèt mòg la? Yo ban nou mò, e pa nou yo bay li. Kisa mèt a mòg la di? Mèt a mòg la, mèt a mòg la rele nèg peyi yo. Anvan rele peyi yo, mwen anndan. Li di nou an nou antann. Kounye a se lè machin mòg, machin lè bis la vini, kounye a moun yo vini, lè n ap pran sak la, kounye a konnen fanm kòman ye. Lè nou di konsa, men nou wè de je pete, tout kò a kraze, de pye kase, yo bande tout kò a nèt ak bandaj. Kounye a moun yo di konsa, ou konnen fanm kòman ye, epi yo pouse pòt la, genlè vit la fon ti fele, kounye a li rele chèf, li di nou pa bezwen fè bri, nou antann. Se sa Mackendy di nou. Sa vle di, mò la, li poko antann. M ale kot avoka, m ale kot jij depè, yo te la. Yo di e pa yo ki mennen mò a deyò. Sa vle di mèt a mòg la vin ak chèf, vin mete mò a nan machin nan. Bon, nou pa pran. Ki lòm mouri jodi a? Nèg mòg yo ki mete deyò. Kounye a kisa nou deside fè menm? Mò a, mò a trankil. Mò a ki trankil, y ap dedomaje mò a paske nou pa te bay mò je pete, nou pa te bay mò figi kase, pye kase. Y ap dedomaje mèt a mòg la, y ap dedomaje mèt a mò a pou tout dèy fèt. Mwen jodi a, pou machin nan deplase la, pandan pa mouri. Pou machin nan deplase, pandan pa mouri. Jounalis, y ap atake mò a, vini akonpaye nou pou nou wè se verite ye. Y ap atake mò a. Laprès atake mò a, vini. Oh, non. Lè pou m al antere a, mouche dakò pou m antre pou m al wè. Men se pa paske m karese l pou m al wè la. M karese l pou m al wè l. Lè m rive dedan, m jwenn tout kò l se san, tout bouch li. Ou wè san ap koule sou li? San ap koule sou li nan tout zòrèy li kounye a baz. Tout pati sa, tout se san. Yon mo pou sa koule. Kisa mòg la di nou kounye a? Tout pye sa ankò, yon pye bande soti anba a k al rive anba isi. M di m pèmèt ou, m di pou m retire rad la kan wè la, pou m wè verifye lè sa pran lè sou. Misye di yo pap dakò, pa gen lwa sa. Kòman yo fè pap dakò? Pou retire se chire pou yo chire rad la wè, pou yo retire. Kòman mòg sa rele? Mòg sa, kòman mòg sa rele? Mòg Mackenzie. Donk ou menm menm, lè w wè sa, se kòman w santi w? Bon, monchè, m santi m transfòme paske m wè yon moun avèk yon mò, avèk yon moun ki te sen lè m ba li l. Pa t gen okenn domajman ladan. Kounye a m jwenn tout kò l se pyès, se san l ap bay. Kòman w t ap santi w menm? Lè w jwenn tout kò a, lè w jwenn tout kò a konsa, kisa, ki eksplikasyon mòg la ba w? Kisa yo di w? Se lè, o, byen se lè yo t ap benyen, yo mete rad la, wè rad la pliche je l, o se nan mete rad la ki fè gen grafiyen sa yo. E mwen sa pa rad grafiyen. M mande si se yon rad afriken li t ap mete, woy. Men m wè nou tout ki se fi nan antèman ap vire do ale wi. Sa di kisa? Bon, nou remèt misye mò a, wi. Bon, nou fè yon konsta ansanm avèk jij depè pou nou, pou misye te pale ansanm avè nou, li pa pale ansanm avè nou, nou kite. Nou fè mete mò a andedan kay kounye a, andedan mòg la ankò. Li pran desizyon ansanm avè nou. Nou pa pè pou pa mete mò a? Nou p ap ka pè pou l ale. Tèlman li pa mò a. Li pa fè yon bagay, yon lavi ki pi chè pou sa. Li p ap ka jete l. Toutfwa nou ta retounen, nou jwenn mòg la pran yon desizyon yo tere mò a pou nou. Ki reyaksyon nou? Reyaksyon nou, misye ap pral lajistis, l ap pral peye sa l fè a, ou wè. L ap pral peye sa l fè a paske mò a pa pou li. Se lajan li te peye pou l mete lakay li. Konbyen kòb li te peye menm? 25, 34 mil dola. 34 mil dola. 34 mil dola. Ah, 34 mil dola. Pou al chache mò a lakay li. Plis 2 mil dola kounye a la nou gate pou kounye a la pou nou al jij depè a. 2300 dola. 2300 dola. Wi, 2300 dola pou nou gate kounye a la pou nou al pou jij depè. Se la vle di kounye a 34, 36 mil dola. Alò 36 200 dola. Mò a pran la, yo pral rantre, yo pral rantre a mò a. Men misye wi, ki mannye yo koute dola? Men misye, fèb la misye. Wandè, men misye, ki mannye yo koute dola, misye? Ki mannye yo koute dola? Zanmi entènot yo, la se jan n ap gade l la, mò a ki toujou nan kòbya a. La y ap fè manèv pou yo pran mò a, pou yo kapab tounen avè l nan mòg la ankò. Se kwòkman yo, se kwòkman yo la ki pral pran mò a pou kapab tounen avè l nan mòg la ankò.